Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, mwen vini avèk yon videyo kote WhatsApp apèn ajoute yon lòt mizajou. Daprè mwen menm, m twouve ke li pa bon. Paske imedyatman ou aktive l, e mennaj ou oubyen zanmi w, moun ki fè w fè l la, l ap gen aksè ansanm avèk ekran chat WhatsApp ou yo. Ok, tout chat WhatsApp, sa w ekri, odyo, l ap gen aksè avèk tout. Bon, li pral depan de moun nan. Ok, ou gen dwa, si pa egzanp ou pa, kijan yo ta, kijan m te ka di, si w pa nan bay mennaj ou manti, bon, li pataje WhatsApp ou avè w, li pataje ekran WhatsApp ou avè w, e m panse li pa yon pwoblèm, men e pa tout moun ki vle l. Bon, e pa sa ki vrèman pwoblèm nan. Vrèman pwoblèm nan, se depi moun nan ta rele w sou videyo a epi w imedyatman w aktive l, WhatsApp li menm l ap gen aksè ansanm avèk odyo w ap rekòd la, l ap gen aksè avèk modpas ou, l ap gen aksè avèk tout aktivite pèsonèl ou. Se la mwen menm m pa renmen l. Sa vle di si w ta gen yon moun, lè w fin gade videyo sa, m swete ke ou pa fè l. Si w ta gen yon moun ki rele w sou videyo kòl, epi li ta di w aktive l, daprè mwen menm, pa aktive l. Se pa paske se mennaj ou w ap bay manti, men se pou WhatsApp ka pa gen aksè avèk aktivite w. M pral pwouve w li kounya la. Sa fè m gen 2 telefòn devan m, pa egzanp, telefòn sa pral rele sa, ok? Pou n ka wè, n ap fè videyo kòl la, ok? Sa a rele sa. Men ni. Ok, m rele sa. M reponn. Ok, men ni, men ti bouton an, ti bouton sa a. Ok, imedyatman, moun nan di w, teke ti bouton sa a pou mwen. Ok, men ni. Ok, men ni, nou wè l. Men sa, men sa l di w. Ok, wè, WhatsApp ap gen aksè a tout sa n ap li la. Imedyatman ou aktive ti bouton an. Men, gen telefòn, ou ka jis aktive ti bouton an, sa a pa parèt, epi se ekran WhatsApp ou, nòmalman moun nan vin gen aksè avè l, moun ki rele w la. Paske m te gen yon lòt telefòn, m fè l avè l, li pa moutre sa. Nou konnen m la pou m pwoteje nou. Donk, men ni, m kwè nou wè l. Ok, se konsa, ti bouton sa, nou pa oblije aktive l. Imedyatman w aktive l, WhatsApp ap gen aksè a tout sa nou wè la. Men ni. Ok, donk, non sèlman sa, mennaj ou, l ap gen aksè avèk WhatsApp ou. Donk, si sa pa pwoblèm, ou ka aktive l, men m ta konseye nou pa aktive l. Donk, se videyo sa a m te pote pou nou jodi a. M ap di tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan, mèsi. E pa bliye like, pa bliye pataje videyo yo pou tout lòt moun ki pa konnen yo ka kontinye ede m fè travay la. Merci, à la prochaine. Bye.